nan yon lòt videyo. Se avèk anpil plezi mwen la ansanm avèk nou e mwen vle remèsye chak moun tou ki toujou gade, toujou pataje videyo m yo. E mwen di byenveni tou avèk chak moun ki nouvo sou chanèl la. Byenveni! Bon, jan ou kapab remake nan tit videyo a, nou vin pale w de 5 manti ke yo toujou ba w sou pwodui natirèl, oubyen tou 5 kwayans ou genyen nan tèt ou men ki vrèman fos sou pwodui natirèl. Donk, premye a, an nou pase ladan l dirèkteman. Premye a, se lè moun nan di w konsa, a, piske se pwodui natirèl, nou pa bezwen nan kontwole dòz la. Nou pa bezwen nan kontwole kantite n ap mete. Se yon kwayans ki vrèman pa bon. Byen ke se pwodui natirèl, ou dwe kontwole dòz w ap itilize a. Èske w pa sonje granmoun lontan yo, sitou lè yo pral fè te? Yo gen dwa di w konsa, pran 3 fèy siwèl pou mwen, oubyen pran 3 kantite fèy nan yon pyebwa kèlkonk pou mwen. Yo toujou presize sou kantite a, paske yo konnen menm si se pwodui natirèl, gen yon dòz ki apwopriye avèk kò a. Donk, mezanmi, veye. Ban m ba w yon egzanp. Tankou fèy kamelya, se yon plant yo itilize pou yo kreye anpil lòt te, tankou te vè, te nwa, ke nou jwenn sou mache a, men yon fòt doz kapab koze yon arè kadyak. Donk, veye. Dezyèm nan, se lè yo di w konsa, a, se pwodui natirèl, sa w bezwen kontwole kantite tan an fè? Se yon pwodui natirèl li ye. Se pa vre ditou. Byen ke se pwodui natirèl, se pou nou aprann konn kòman pou nou aplike yo e konnen kantite tan nou dwe aplike yo. Sinon, pi devan, nou ka regrèt kanmenm. Tankou. Nou genyen lay, se yon engredyan ki vrèman bon. Nou itilize l tou pou nou kapab retire tach sou po nou. Men sepandan, si ou pa kontwole kantite tan w ap kite l sou po w, li ka arive brile po w nan yon nivo ke w pa t janm imajine. Veye! Twazyèm nan se lè moun nan di w konsa, a, se pwodui natirèl, annik pran mete bouyi. Non, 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 non. Yon pwodui te mèt pwodui natirèl, ou pa kapab monte sou li konsa. Si w pa konnen, mieux vaut que ou fè yon lòt moun ki konnen pou ou verifye. Paske gen pwodui natirèl ki vrèman toksik. Gen pwodui natirèl ou kapab fin mete l nan manje w la, ou fin manje menm kote a tou, ou chita oubyen ou kouche ou mouri frèt. Paske li te gen pwazon ladan l. Donk, yon pwodui gen dwa pwodui natirèl, li pa, sa pa vle di ke obligatwòman li bon pou sèvi, obligatwòman li bon pou manje. Donk, se pou vrèman veyatif sou sa. Ban m ba w yon egzanp. Nou tout konnen Ayisyen renmen ti diri ak dyondyon yo. Men sepandan, si ou pral keyi dyondyon, ou pa konn ki dyondyon ki bon ak ki dyondyon ki pa bon, fè yon moun ki konnen ede w. Sinon, ou ka fè vòl pou peyi san chapo. Atansyon! Katriyèm kwayans ki vrèman fos se pa rapò avèk yon seri de pwodui natirèl ke nou rele pwodui mirak. Bon, mwen panse ke moun ki vini avèk panse a oubyen moun ki di konsa, a, pwodui sa a se yon pwodui mirak wi li ye. M panse ke li di l nan sans ke pwodui a vrèman bon. Men sa pa vle di ke ou pa dwe pase nan yon pwosesis. Donk, si ou mete nan tèt ou gen yon pwodui mirak ke ou kapab aplike nan cheve w pandan m ap pale avè w la, e avan m fin pale, cheve w gentan rive anba jenou w, ou nan manti. Se yon pi gwo manti. Nou dwe retire panse sa yo nan tèt nou, nou dwe retire kwayans sa yo nan tèt nou pou nou kapab avanse. Chak sa ou vle reyalize nan lavi a, gen yon pwosesis pou w pase. Donk, se sa ki konn fè tou nou pa pwogrese swa nan cheve oubyen swa nan po oubyen swa nan yon lòt bagay nan vi a ke nou vle reyalize, se paske nou te mete nan tèt nou, nou t ap annik itilize li, boum, epi boum tou, tout bagay rezoud. Non, gen yon pwosesis, gen yon jan pou kontinye itilize pwodui a, epi pou w kontinye pran swen po w oubyen pran swen cheve w pou w kapab reyalize sa w vle reyalize a. Donk, pwodui mirak, li mirak lè ke ou respekte règ jwèt la. Senkyèm manti oubyen dènye move kwayans ke nou genyen nan tèt nou se lè nou di konsa, a, se pwodui natirèl, annik melanje yo fini. Se pwodui natirèl, annik fè yo fon sèl ou fini, se pwodui natirèl yo ye. Se pa vrè ditou. Li se pwodui natirèl, se vre, men gen prensip. Gen fwi ki pa rekòmande pou melanje avèk yon lòt fwi pou fè ji a pou bwè. Donk mezanmi, lè n ap fè melanj yo, swa pou nou itilize pou nou bwè, manje, aplike sou po nou, aplike nan cheve nou, si nou pa genyen twòp konesans sou sa, nou ka toujou chèche sou entènèt oubyen mande lòt moun konsèy. Men, pa annik rete konsa epi fè yon seri de melanj, fè yon seri de melanj sou pretèks ke se pwodui natirèl. À bon entendeur, salut, an nou respekte pwodui natirèl nou yo, se pa paske se pwodui natirèl ke yo pa gen prensip, ke yo pa genyen règ jwèt pou nou respekte. M espere wè nou ankò yon fwa nan yon lòt videyo. N ap wè, à la prochaine! Bizou pou nou tout!